Hey! Pa pase sou videyo sa a san ke ou pa gade l, l ap itil ou. Ok. Jodi a m pral montre w kòman pou kreye yon bèl lirik pou mizik ou san ke ou pa yon moun ki pwofesyonèl nan domèn nan. Avan tou, pa bliye abòne ak chanèl la paske ou gen dwa pa janm kwaze avè n ankò. Ann kòmanse videyo a. Ou prale sou aplikasyon CapCut la, w ap ouvri kote ki make New Project. Lè w rive nan aplikasyon an la, kounye a si se sou foto ou bezwen fè li, ou ka fè l a foto, konsa tou ou ka fè l avèk videyo. Ti videyo sa a. Apre sa m peze kote ki di Add la. Add. Lè nou fin rive la, nou prale kote ki make son an. Nou klike sou li, apre sa pou n ale ajoute mizik. Nou pral ajoute mizik. M ap chèche mizik la sou fichye telefòn mwen an. M chwazi mizik Blaze One sa, m voye l ale. Apre sa, m peze kazye sa, m pral ajoute tèks, epi m prale kote ki make Add text. Kounye a, m prale pou m al ajoute tèks byen rapid. M ap ekri tèks sa byen rapid pou videyo a pa tèlman twò long. M fin ekri tèks sa kounye a, m klike sou style. Sa e plizyè stil ou ka fè pou tèks ou a ye. Ou gen dwa fè l blan epi background ki anba li nwa, konsa tou ou gen dwa fè l nwa e background ki anba ou fè l blan. Sa e plizyè fason ou ka itilize pou tèks ou a. Mwen menm m renmen blan senp la, m ap chwazi blan senp la, ou menm ou ka pran kenpòt koulè ou vle. Depan de background ou itilize a. Dezyèm fason sa la, ou prale kote ki make fon an. Si w al nan fon, w ap chwazi ki karaktè ou bezwen pou, ki stil ou bezwen pou tèks ou a ye. Si w klike nan efè, lè w rive nan efè, la, kote w wè ki make pro yo, ou p ap ka itilize yo paske ou pa gen. Si se pa vèsyon pro a w ap itilize. Kounye a w ap chwazi kote ki pa gen, ki pa make pro yo pou w ka itilize yo. Byen fasil pou fè tèks ou bèl. Si se pa sa lè w fè videyo a w p ap ka bagay. Kote ki make animasyon an se jan w bezwen pou tèks la antre a. Si sot anba oubyen si sot anlè, w ap just chwazi kisa w bezwen. M ap tounen, mwen renmen pou tèks mwen an blan, m ap kite l an blan, kounye a m gentan gen premye tèks pou mi sou mizik la. M gentan gen premye tèks sa, m ap koupe l bout kote pawòl la di a pou videyo a ka, yo ka byen mache. M ap redi l, konsa m ka koupe l, konsa tou m ka redi l, m klike menm sou li, m fè yon ti avanse l pa dèyè. M prale pou m al ajoute dezyèm tèks la, m klike nan tèks, menm jan, add text, byen fasil. Apre sa, m ap ajoute dezyèm tèks la, m ap fè l rale rapid pou videyo a pa parèt twò long. M gentan gen dezyèm nan, kounye a m pral avanse li. La, m ap chèche pou l tonbe sou ton mizik la pou m ka koupe li. La, m pral koupe li, oubyen m redui li, byen fasil. Kounye a m prale ajoute lòt tèks yo ladan l. Si w te gentan ekri yon, di yon pawòl deja li vin parèt, w ap klike mo sou li, apre sa, pou w ale kote ki make kopye a, epi w kopye li. Ou pa bezwen al reekri pawòl la ankò. Kounye a m pral modifye li la. Si w potko abòne a chanèl la, pa bliye fè sa. M ap fin ekri tout tèks yo pou videyo a pa twò long. M fin ekri tout tèks yo kounye a. M ap ekri tout tèks yo nèt. Tout tèks yo fin ekri kounye a. Jan ke w ap gade a la, tout tèks yo fin ekri. M ap fè kèk ti aranjman ladan yo si yo pa byen tonbe sou ton. M ap fè kèk ti aranjman nan tèks yo. Kounye a m pral mete tout lèt yo an majiskil. Apre sa, pou tèks la ka parèt byen. Si w pa fè sa, tèks la p ap parèt byen. M ap koupe videyo a, ou menm, m ap pou videyo a pa parèt twò long, ou menm w ap met tout lèt yo an majiskil. Apre sa, m ap tounen apre m fini pou m ka al mete animasyon nan tèks yo. Tout lèt yo an majiskil kounye a, m prale pou m al ajoute animasyon nan tèks yo. Pou chak tèks yo, m ap ajoute yon animasyon. Lè konsa, pou jan tèks la ap parèt, pou l ka parèt vrèman, vrèman bèl. M ap fè l konsa pou tout nèt, pou tout tèks yo. M ap ajoute animasyon an. M te gentan mete nan premye a, m prale mete nan dezyèm an. W ap sèlman klike sou animasyon epi w ap chwazi kijan w bezwen pou tèks la antre. Gen pro, bat pou pa chwazi pro yo. Si w chwazi pro yo, lè w pral download videyo a, y ap ba w pwoblèm. Pa chwazi pro yo pou yo pa ba w pwoblèm lè w pral re-download videyo a sou galeri telefòn ou. M ap ajoute animasyon, m ap ajoute animasyon nan tout tèks. M ap ajoute animasyon pou tout. M ap fè l yon jan ale rapid, paske m pa vle pou videyo a twò long. M pral fè l ale yon jan ale rapid, m ap koupe li apre sa. Lè m fin ajoute animasyon pou tout tèks yo, ou menm w ap chwazi kisa k fè w plezi. Sèl sa pou w konnen, pa chwazi sa k make pro yo. Mwen fin ajoute animasyon yo, kounye a, ann al gade kòman tèks la ye. Ann al tande rezilta final la. M ap rap pou lespri k lib avèk lespri ki kasere. M ap rap reyalite tout Ayisyen sanm pa sere. M ap rap lavi peyi m jiskaprezan k pa an sante. M ap rap paran k demisyone ki fè pitit pa konsantre. M ap rap peyi m ki plen mal. Mwen kanpe la, si w te renmen videyo a pa bliye abòne ak chanèl la kite yon like, pataje videyo a avèk zanmi w, n ap kwaze nan yon lòt videyo.